Hello, hello, hello everybody and welcome to Cecilie Chérie! Yes! Alright guys, listen. Today, jodi a nou gen yon trè trè bèl show pou nou. Not really emotional, but you know, definitely on show ke nou pral fè yon ti pale, yon ti dyalòg de afè de Thanksgiving. Ou deja konnen nan ki mwa ke nou ye, ou deja konnen de kisa ki toujou pase nan mwa novanm nan, espesyalman de afè de fanmi, get together, ti fèt, ti bwason, ti turkey, ti manje, ti babankou, ti chanpay. Nou ap antre nan sezon de festive, n ap antre nan sezon de Thanksgiving, n ap pral antre nan sezon de Christmas. E sezon sa yo se trè bèl sezon yo ye, e anpil ladan yo pale de kijan ke nou ye, kijan nou sipoze ye, ki kalite vi nou sipoze ap viv nan moman sa, espesyalman on moman ki trè trè festive. Ok, so ankò, nou deja konnen sa Thanksgiving ye. Nou deja konnen kisa ki toujou pase nan lè ke Thanksgiving you know, ap fèt, you know, fanmi k ap vwayaje, k ap sòti toupatou, pitit mwen ki gen pou antre, you know, nan moman festif sa yo. So, ou genyen anpil bèl memwa ke nou ka fè nan moman 2 mwa sa yo, espesyalman novanm, desanm. So, nou ape pran yon ti poz, epi n ap tounen touswit avèk plis detay nan festivite, nan fèt, nan fete de Thanksgiving oubyen holidays ki genyen pou nou vini. N ap pran ti poz, epi n ap tounen touswit. Hello, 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 everybody, and welcome to Eden Dream Services. I know, I know, I know, di Nancy, sa k pase, Cecilie? Well, Cecilie, gen anpil moun ki pa konnen ke mwen se yon kontab tou, mwen gen vi pwofesyonèl mwen, ke mwen genyen, ke ki nan domèn de kontab, ki nan domèn de ranje kredi, ki nan domèn de ede moun pou yo fil food stamp, e menm ka ede ou nan afè de imigrasyon. So, si ke ou ta renmen sèvis mwen, ou ka toujou rele mwen nan 305 910 77 67, e ofis mwen lokalize nan 140 60 West Dixie Highway, e se Miami, Florida, 33161. Ok, so se la ke si w vle ke vini pou ranje taks ou, pou fè taks ou, si w gen des années de taks ke w poko fè, ou ta renmen fè yo, oubyen ke ou ta renmen ranje kredi ou, jwenn enpe enfòmasyon nan afè de imigrasyon, vin ede w nan tout lòt domèn de biznis ke w bezwen. Si w vle kòmanse yon biznis tou, ou pa konn kòman pou kòmanse li, mwen ka ede ou nan tout dokiman ke w ap bezwen pou ou vin gen yon biznis legal. E si tou ta vle pa gen biznis nan taks lan, mwen ka ede ou fè sa tou. So, mwen ka ede ou nan tout domèn de finansyal ou. Ok, so petèt m ap wè ou nan sezon taks 2022 an, oubyen mwen ka wè ou nan tout lòt fason. So, ankò, nimewo an se 305 910 77 67. M ap tann ou, kay Cecilie, men se kay Eden Dream Services. Alright? Ok, my love. Thank you for watching. Have a blessed one. Bye. Ok. So, nou deja ankò konnen kisa ki pase, kòman nou ye nan sezon Thanksgiving. Gen anpil nan nou ki ka pa selebre Thanksgiving, panse ke gen, you know, petèt afè de relijye, you know, concept ou, de sa ke ou kwè, de sa ke ou believe. Gen anpil moun ki pa selebre Thanksgiving paske rezon ki fè ke Thanksgiving nan te vin pase, espesyalman nan kilti ameriken, gen de moun ki pale de Thanksgiving e se yon selebrasyon de moun nwa lè ke yo te konn ap achte esklav an Afrik. Se konsa ke Thanksgiving te pase, especially Black Friday, lè nou fè ti etid de historical, you know, history itself, nou konn ap li, nou wè ke, you know, espesyalman like Black Friday lan, se, pou moun ki pa konprann, Black Friday lan se yon, nan moman sa ke n ap viv lan, se tankou nou gon sale, sale tout kote, tout moun k ap vann, tout machandiz ap vann tout kote, tout store ap bay 50%, 60%, ou konn wè liy yo, liy yo men longè, gen moun ki dòmi devan yon shop, jis pou yo ka jwenn oubyen achte sa ke yo vle an. Gen moun ki konn batay, you know, pou sa ke yo vle an. Men an istwa de sa ke nou konnen de Black Friday oubyen around Thanksgiving time, you know, ki fè moun gen, plis moun ki pa selebre Thanksgiving, se dèske ankò yo vin sonje ke Black Friday an istwa, se te lè ke esklav te konn ap vann, you know, oubyen blan te konn ap achte esklav oubyen vann esklav pou lòt moun ka jwenn, you know, slave pou yo itilize oubyen pou yo genyen nan kanp yo, nan kay yo, or whatever. So gen rezon ki fè ke gen moun ki pa selebre Thanksgiving, e se pou rezon sa. Men pou moun ki selebre Thanksgiving, pou moun ki an remèsiman, ki selebre plis an remèsiman pou Bondye, sa Bondye fè pou yo, oubyen pou fanmi yo ke yo pa wè dèzane oubyen dè mwa, ke yo pa wè, yo itilize moman sa pou nou vin ansanm, pou nou manje, pou nou bwè, pou nou pale, pou nou catch up, you know, al wè fanmi yo tankou mwen menm pou yon egzanp, pou lè Thanksgiving pa mache kay tout moun. Mache kay tout moun, mache kay kouzen, mache kay kouzin, mache kay manman m, mache kay zanmi, ou konprann mwen? So ou mete, ou bay love lan tout kote. Mwen menm mwen pa yon moun ki vrèman fè anpil manje nan Thanksgiving paske of course mwen mache tout kote. Men mwen toujou mennen diven, oubyen mwen mennen yon bwè, quelque chose à boire. Epi, so se konsa ke nou menm nou konn, you know, selebre Thanksgiving lè ke nou deside patisipe nan afè de Thanksgiving. Now, an tou, you know, moman Thanksgiving nan li trè enpòtan tou. Paske, imajine ou si ke ou te gen yon fanmi oubyen yon zanmi ke ou gen kèk ane ke ou pa t wè, oubyen yon moun ke ou gen nan ane an ou pa t fin twò yes. Twò yes avè l, ou te gen yon ti kif ansanm. So, lè ke Thanksgiving nan ou ka gen yon moman oubyen yon posibilite pou pale ak moun nan, pou chita avèk li, e pou vrèman kalkile pou wè sa ki pi enpòtan. E gen anpil fwa ou vin reyalize ke menm ti pwoblèm ke ou te ka genyen avèk moun nan, it was stupid, you know? Menm ti jouman, ti difikilte ke ou te gen avèk moun nan, ou wè, you know what, ah, ann nou kraze kite sa, ann nou tounen, you know, bon zanmi ansanm, ann nou tounen nan pale ankò. Petèt gen de fwa li ka pran yon ti tan plis pase lòt, depann de sitiyasyon ke ou te gen avèk moun nan, men antou, ou vin rekonsilye, e gen anpil fwa se lè Thanksgiving sa pase, menm lè ou te ka gon ti jouman avan, ou te fè m tèl bagay an janvye, ou te fè m tèl bagay an mas, men antou lè ke ou vin rankontre, lè moman Thanksgiving sa ap fèt, epi gen mizik, fanmi, se yon bèl tan tou pou rekonsilye avèk zanmi ou, avèk fanmi ou nan moman sa. Men mwen menm, pèsonèlman, mwen kwè ke Thanksgiving se yon bagay ki trè relijye plis pase yon eksperyans, ok? Paske pou mwen menm, mwen panse ke Thanksgiving nan, se pa sèlman ke w ap bay thanks dèske ou wè fanmi w, ou wè zanmi w, men se plis yon remèsiman, ok, ki patisipe nan afè de manje, wi gen manje ladan, men se plis yon remèsiman espirityèl ke w ap di Bondye mèsi dèske w fè m wè ane an, menm lè gen yon lòt mwa ki rete, anpil bagay ka pase, men pou le moman, pandan mwen kanpe, mwen chita, m ap manje, mwen nan tout fèstivite avèk fanmi mwen, mwen vle di Bondye mèsi, mèsi pou pitit mwen, mèsi pou manman m, pou papa m, pou sè m, pou frè m. Ou konprann? Pou tout moun sa yo ke ki avè m, ki ap ban m bon lanmou, you know, vrè lanmou, vrè atansyon, ki ap ban mwen tout sa vrèman ke mwen bezwen, ki pou fè m santi m byen, pou fè m santi m e konplè. Ok? So, pou mwen menm, se sa ke Thanksgiving vle di pou mwen. Se plis yon remèsiman ke mwen vle bay Bondye, pou mwen vle montre fanmi mwen ke, you know, ke mwen la. Mwen la toujou, e depi ke mwen la, m ap viv, lanmou m pou ou p ap janm fini. You know, atansyon m pou ou p ap janm fini. Tandrès mwen pou ou p ap janm fini. E se nan moman sa ke nou pa janm konnen ki lè ki tan ke moman nou an ap fini, men si ke ou ta jwenn yon opòtinite pou montre love sa, epi ou jwenn yon pati pou patisipe l avèk zanmi w, avèk fanmi ou, byen si, fè l avèk yo. You know, so, pa genyen Thanksgiving ki pi gwo pase lòt. Pa genyen, you know, gen moun ki di konsa, ah, pou m fè yon Thanksgiving, se pou m fè yon gwo fèt, se pou m, non, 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 ou pa bezwen nan gwo sesi, gwo sela. Petèt gen defwa, sèlman ou menm, mari w, pitit ou sèlman, ou bay Bondye glwa pami nou 3, 4, 5 lan sèlman. Si ke ou gen gwo fèt tou pou fè, ok, si ke ou se yon moun tankou m, k ap mache kay fanmi, ok, ou fè li. So, depann de sa Bondye mete sou kè w lan pou w selebre Thanksgiving nan, se konsa pou ou fè. Ok, so nou ap pran yon ti poz, epi n ap tounen touswit avèk plis detay nan holidays, Thanksgiving, cheri. Alrighty, I will be right back. Hello, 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 everybody, and welcome to Cecilie Chérie. Yes, listen, èske nou renmen show an? M konnen nou renmen l paske se Cici li ye. Ekoute, si w ta renmen fè yon promotion oubyen yon advertisement nan show sa, ou mèt rele nimewo sa ki la andedan anba ekran an. Ekoute, pwomosyon oubyen si ke w ta renmen sponsor show sa tou, ou mèt rele anba la nimewo sa. Cici li ye, n ap tann ou cheri. Bye. Hello everybody and welcome back, welcome back. Okay, so, alright Nancy, nou deja konnen ke ou se yon moun ki mache manje tout kote. I love to eat. Pa gon moun ki konnen m pa konnen ke m renmen manje. Mwen renmen manje. Manje, diven, priye, travay, pitit, manje ankò. Se lavi m. Ok? So, pou nenpòt moun ki konnen m nan konnen ke se, you know, se yon bagay ke mwen renmen fè anpil. E mwen renmen fè manje avèk pitit mwen. Mwen renmen fè manje avèk zanmi m. Tankou nou nan kitchen, n ap enjoy nou, n ap fè manje, n ap bay blag, n ap danse, bèl konpa ap tonbe, oubyen bèl ti mizik relijye ap tonbe. Nenpòt kijan ke l ye an, se konsa ke, you know, mwen menm mwen renmen patisipe nan, you know, nan festivite, nan fèt, nan Thanksgiving, nan Christmas dinner, you know, nenpòt sa l ye an, mwen renmen l anpil, dekorasyon, tout bagay sa yo. So, men gen plis bagay pase sa ki nan kè m, ok, apa de manje ke mwen renmen anpil. Gen anpil bagay ke mwen renmen. Pou mwen menm, m pa konnen si ke gen nan nou ki konn sa, si nou follow mwen sou paj mwen, Nancy Bazile, oubyen sou Cecilie Chérie, ou ka toujou al gade paj sa sou Facebook, Instagram, oubyen ou ka subscribe sou YouTube, w ap wè ti bagay sa yo ke mwen ap regle nan kominote an. Pou mwen menm, on jan ke mwen selebre Thanksgiving, e ou menm ou ka fè l tou, gen anpil moun ki fè, gen anpil òganizasyon ki fè li, espesyalman isit, you know, ki renmen al bay manje. Ki renmen al bay moun ki anba pon manje, ki renmen al fè donasyon, oubyen bay tan yo. Si ou pa ka fè manje, ou pa ka mennen l ale, gen moun ki al patisipe nan non-profit organization yo, ki al bay men, ki al ede pou lè ke gen yon dine k ap fèt, ke yo ka patisipe, al serve moun. Ou konprann mwen? So, gen anpil jan ke ou ka montre you know, Bondye, oubyen ou ka montre tèt ou tou, oubyen ou ka montre pitit ou, kòman pou yo di Bondye mèsi nan moman Thanksgiving sa. Tankou pou mwen menm, pou yon egzanp, mwen genyen 5 ane depi mwen gen fondasyon pa m nan ki rele Seed Foundation. Seed Foundation, li te kòmanse vrèman avèk yon don oubyen yon apèl ke Bondye te mete sou kè m pou mwen fè l. E apre, ane apre ane, sa ke mwen te konn fè chak Thanksgiving, mwen konn ap bay manje, mwen konn ap bay snack bags. Snack bags yo konn genyen snack ladan yo, you know, ti soda, ti chips, ti bagay pou yo, pou moun pase nan bouch yo. Manje an se konn diri, diri kole, vyann, salad, you know, bèl prepa ki fèt. Epi mwen menm avèk partner m yo, nou konn ale downtown nan Miami, monte jis Broward, epi n ap chèche moun ki bezwen èd, moun ki bezwen manje, nou konn bay. On lòt bagay ke nou konn ap bay chak ane tou, se yon bagay ki rele hygiene bags. Hygiene bags lan se yon sachè ki ka gwosè sa. Nou konn mete 10 ou 12, 13, depann de donasyon ke nou jwenn avèk moun ki konn ap bay foundation nan. Nou konn mete dezodoran, nou mete toothbrush, nou mete pat, nou mete pou fi yo, nou mete pad, nou mete bagay feminen ladan yo, pou gason yo, nou mete bagay maskilen ladan yo. You know, so tout bagay sa yo, nou mete yo nan gwo bag epi nou bay yo pandan ke n ap bay manje. Men ane sa, pou yon rezon m pa konnen, men petèt, you know, se Bondye, paske se Bondye ki ban m, you know, ide sa yo pou mwen fè yo. Ane sa, pandan ke mwen t ap prepare pou mwen fè don an pou Thanksgiving nan, epi mwen santi ke I was led pou mwen fè don an an Ayiti pito. Don an ke mwen te fè an, e mwen te kontakte enpe donasyon, moun ki konn abitye ap bay fondasyon an, e nou te arive a, you know, bay 52 ou 53 moun manje, on kit, ok? Ke sa nou te fè, se te yon kit ke nou te fè, kote nou bay 53 moun ankò manje. Kisa ki te nan kit lan? Nou te mete diri, nou mete pwa, nou mete epis, nou mete magi, nou mete spaghetti, gen enpe ki jwenn makaroni. So nou fè kit lan epi nou bay 53 moun sa yo, se sa ke bidjè nou te ka rive pou nou te bay. So nou bay 53 moun sa yo, 53 fanmi, ban mwen di sa pito, paske nan kit lan gen ase manje pou pretty much bay, you know, ase manje pou 3, 4 jou, depann de size fanmi an. Ok? So se sa ke nou te fè ane sa nan fondasyon Seed Foundation nan. Mwen te mete videyo an sou Sisili, e si ke ou poko al wè li, ou mèt al gade li. E ou ka wè moun ke nou te bay yo, e te trè bèl. Men ou konn yon bagay, m ap mete l sou show a. Ok. M ap mete li sou show an paske se yon bagay ke mwen trè fyè pou li. E se pa plis montre ke m ap montre pou moun wè. Ok? Paske imajine ou, si ke ou wè m fè l, w al fè l tou, se yon benediksyon li ye e se lòt moun ke w ap beni. So, pou mwen menm, mwen pa montre sa ke mwen fè de byen. Gen de bagay ke m fè de byen, ou p ap janm konnen. Ou konprann mwen, yo fèt an prive. Men gen de bagay espesyalman pou fondasyon an, mwen poste li, mwen mete li. Paske sa ke mwen ta renmen wè, se si ke yon moun wè m fè l, pou al fè l tou. So sa vle di si ke mwen menm mwen bay 53 fanmi manje pou 4 jou, ou fè l tou, sa s on lòt 53, sa s on lòt 100, sa s on lòt 200, 300, plis moun ki fè l, plis moun ka manje. Ou dakò? Ok. So se rezon sa ke mwen ap poste. Mwen aktyèlman m ap mete l nan videyo an pou ou ka gade. So an nou pran yon ti poz. An nou pran yon ti poz. Nou pral swiv e, you know, foundation nan ki te ap bay manje pandan semèn pase an, you know, anpil fanmi, anpil, you know, granmoun, anpil timoun, anpil jèn moun, gen moun ki te deplase sòti Site Solèy, ki sòti Taba, ki sòti lòt kote, ki te vin pran kit sa yo. So, nou pral pran yon ti poz, nou pral gade videyo sa yo. Ou ka fè yon ti kriye tou paske li yon ti jan emosyonèl, men swiv avèk mwen pou wè plis de sa ke nou t ap fè nan fondasyon an pandan semèn pase an, ki rele Seed Foundation. Alright, an nou pran yon ti poz. epi n ap tounen tousuit. Hello, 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 everybody, and welcome to the Seed Foundation. Listen, I really just want to take the quick moment to thank each and everyone that participated in this year's Thanksgiving giveaway. Especially, we tailored it for Haiti this year because of the lack of food and everything that's going on financially in Haiti. So thank you so much, and really with a great deal of gratitude and appreciation, we were able to literally feed about 52 families, perhaps this past week and past weekend. Included in the kits that we gave out were rice, beans, spaghetti, macaroni, and spices, enough to feed for about 4 days, depending on the size of the family. So thank you guys for what you do. Okay, so what you're about to watch right now is a small clip video that I put together, just to show you guys an idea of the kind of family, the type of individuals that your donation assist this past week. Now, these families came from mostly in the parts of Cité Soleil and Taba in Haiti. Some walked, they were there at 5 o'clock in the morning waiting for these kits. So, yeah, it's definitely a need out there. So continue to give, continue to participate, and again, take a look at this clip that will show you these families that we gave our donations and kits to this past weekend. Have a blessed one, everybody. Bye. De moun la met 3, 6 grenn magi krilite. Se preparasyon sa yo n ap fè la. Preparasyon kwit la. Kwit lan ap gen andedan se 2 mamit diri, 3 spageti, demi mamit pwa, 6 grenn magi krilite. Se preparasyon sa yo n ap fè la. Preparasyon kwit la. Kwit lan ap gen andedan se 2 mamit diri, 3 spageti, demi mamit pwa, 6 grenn magi krilite. Se preparasyon sa yo n ap fè la. Preparasyon kwit la. Kwit lan ap gen andedan li, se 2 mamit diri, 3 spageti, demi mamit pwa, 6 grenn magi krilite. Se preparasyon sa yo n ap fè la. Preparasyon kwit la. Kwit lan ap gen andedan li, se 2 mamit diri, 3 spageti, demi mamit pwa, 6 grenn magi krilite. Hello, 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 everybody, and welcome to Eden Dream Services. I know, I know, I know, di Nancy, sa k pase, Sisi li ye. Well, Sisi li ye, gen anpil moun ki pa konnen ke mwen se yon kontab tou, mwen gen vi pwofesyonèl mwen, ke mwen genyen, ke ki nan domèn de kontab, ki nan domèn de ranje kredi, ki nan domèn de ede moun pou yo fil food stamp, e menm ka ede ou nan afè de imigrasyon. So, si ke ou ta renmen sèvis mwen, ou ka toujou rele mwen nan 305 910 77 67. E ofis mwen lokalize nan 140 60 West Dixie Highway. E se Miami, Florida, 33 161. Ok, so se la ke si w vle ke vini pou ranje taks ou, pou fè taks ou, si w gen des années de taxes ke w poko fè, ou ta renmen fè yo, oubyen ke ou ta renmen ranje kredi ou, jwenn enpe enfòmasyon nan afè de imigrasyon, vin ede w nan tout lòt domèn de biznis ke w bezwen. Si w vle kòmanse yon biznis tou, ou pa konn kòman pou kòmanse li, mwen ka ede ou nan tout dokiman ke w ap bezwen pou ou vin gen yon biznis legal. E si tou w ta vle pa gen biznis nan taks lan, mwen ka ede ou fè sa tou. So, mwen ka ede ou nan tout domèn de finansyal ou. Ok, so petèt m ap wè ou nan sezon taks 2022 an, oubyen mwen ka wè ou nan tout lòt fason. So, ankò, nimewo an se 305 910 77 67. M ap tann ou. Kay Sisi li ye, men se kay Eden Dream Services. Alright? Ok, my love. Thank you for watching. Have a blessed one. Bye. Hello, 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 everybody, and welcome to Sicilie Chérie. Ok, so, ou sot gade, ou sot suiv, you know, kisa ke fondasyon m nan te ap fè, you know, pandan sezon, semèn pase aktyèlman, la nan novanm nan ke nou te fè, e kit sa yo kote nou te bay yon pakèt fanmi, it was sad. Ou konprann mwen? Pou mwen menm, lè ke mwen resevwa foto sa yo from my team, mwen gen yon bon bon team an Ayiti ki ede m nan tout bagay domèn fondasyon sa yo. Men lè ke mwen te jwenn videyo yo, mwen te jwenn foto yo, se yon ti kriye m ye. So li te trè emosyonèl pou mwen menm tou pou mwen te gade li. So, ou sot wè l ak zye pa w. So, anpil men chay pa lou, se sa ke nou di, pa vre? Se sa ke fanmi nou, zanmi nou, manman nou montre nou, papa nou te montre nou, anpil men chay pa lou. So, si ke ou menm ou ta vle, you know, patisipe nan fondasyon sa, ou ta vle bay, ou mèt rele m nenpòt ki lè, ou mèt rele mwen nan 305 801 53 95, ok? So, 305 801 5395, ok? So, ou mèt rele m nan nimewo sa, ou mèt Zelle mwen nan nimewo sa, si w ta vle bay yon fondasyon, oubyen ou mèt Cash App mwen nan Sisi li ye. Just mete memo Seed Foundation ladan li e m ap konnen ki kote ke pou li ale. Alright, so se si ke w ta vle donate. Ok, men apa de sa, se sa ke mwen menm mwen fè pou fondasyon m nan. Next preparation pou fondasyon an, se toy drive ke mwen fè chak ane. Mwen voye toys achte an Ayiti, kote nou patisipe li, nou bay timoun ki nan, you know, ki nan lis nou pou nou bay. So, se konsa ke mwen fè li, se konsa ke mwen apresye, mwen montre Bondye mèsi oubyen mwen demonstrate remèsiman pa mwen bay Bondye. So, this is what Thanksgiving is about, guys. Se sa ke Thanksgiving is about. Se pa sèlman byen abiye, fè anpil manje, pou chita, pou ap gade zanmi, bwè bagay. Although that is important, I love it. I love it. Ou konprann mwen? Men a la fen, se pou mwen mande tèt ou. Kisa ke mwen fè pandan ane an pou mwen di Bondye mèsi vrèman? Kisa ke mwen bay pou mwen te di Bondye mèsi? Kijan ke mwen te apresye, you know, sa Bondye fè pou mwen? Kisa ke mwen te fè? Ou konprann mwen? So, chita, panse, priye sou sa, epi mwen si ke Bondye ap mete sou kè ou on fondasyon, si ke ou pa ka fè yon bagay pou kont ou, oubyen ou menm ou leve pou kont ou, ou fè yon goodie bags, ou fè yon hygiene bags kòm mwen fè an, oubyen ou voye manje an Ayiti pou bay enpe fanmi manje, whatever ke li ye an, Bondye mete sou kè ou, paint it forward. Fè li e fè l pour la gloire de Dieu. And I can guarantee you, chérie, Bondye ap remèsye w pou sa ke ou fè a. Alright? Ok, nou pa bezwen preche la. Men, se sezon Thanksgiving li ye, se sezon festivite, se sezon ke nou pral antre kote ke fanmi, zanmi, bèl festif, bèl bagay pral fèt. So, ann nou fè li e fè li ak tout kè nou e an tou chèche on jan pou ou di Bondye mèsi. Ok? An retou. Alright guys, so that was our show. M pa bezwen pale plis pase sa, ou deja wè, I'm ready. I'm ready. I'm ready for Thanksgiving. I'm ready for Christmas. I'm ready for New Year's Eve, chéri. An nou selebre. Bondye fidèl. All right? Okay, guys, that was our show for today. M pa bezwen di plis pase sa. N ape wè ankò lòt semèn si Dieu veut. À demain, à plus tard, à next week, nenpòt lè ke w ap gade show sa. Bye, everybody.